Premye janvye. Mèsi, Papa Desalin. Jodi a, premye janvye, yon jou ki dwe pòte nou reflechi, yon jou ki ta dwe fè nou sèmante pou nou gen fyète tèt nou. Se nan tèt ansanm nou te rive fè 18 me. Se men nan lamen nou te rive fè 18 novanm. Men, anvan 18 novanm, anvan 18 me, te gen 14 mwa out 1791, kote Boukman nan tèt kole, men nan lamen, te pale fò. Wi, nan lang kreyòl, li te pale a tout esklav ki te la yo. Wi, premye janvye dwe fè nou sonje 14 dawout Bwa Kayiman, 18 me nan Akayè ak Vètyè 18 novanm. Epi, mezanmi, an nou sèmante, an nou resèmante twa, kat fwa pou krim 17 oktòb la, pou krim konsa pa janm rive fèt ankò. Yon krim ki make esklizyon. Esklizyon an yon maladi ki soti pou touye nou. 14 mwa out, se te linyon. 18 me, se te linyon. 18 novanm, se te linyon. Jodi a, se linyon nou bezwen. Se tèt ansanm nou bezwen. Se lang ki simante nou an. Se li nou bezwen. Kreyòl la, nou bezwen li. Yon lang ki plen bèl pwovèb, ki plen bèl pawòl pou ban nou sajès, pou nou pote kole. Kreyòl nou an, se li ki ban nou anpil, anpil sajès, wi. Men anpil chay pa lou. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Lè je pran kou, nen kouri dlo, vwazinay se fanmi. Tèt ansanm nou bezwen, wi. Tèt kole nou bezwen, wi. Men nan lamen, se sa nou bezwen pou sove Ayiti. Jèn yo, jèn yo alawonnbadè, an nou sèvi ak lang nou tout kote san baboukèt, epi avèk fyète.